Mwen reve yon peyi. A wi. Mwen reve yon peyi kote ki gen lavi. Mwen reve yon peyi kote moun pa pè mouri. Mwen reve yon peyi kote moun ka mache lannwit. Mwen reve yon peyi kote mache lannwit pa diferan ak mache lajounen. Mwen reve yon peyi pou yo sispann di minwi se lè dyab. Mwen reve yon peyi ladann pou m gen yon plas piblik ki ta egal ak sa m ap gade la. Wi, se yon plas piblik. Toutotou li gen konstriksyon, li gen bèl wout, gen espas ase pou machin, pou moto, pou bekàn. Wi, yo tout genyen valè. Mwen reve yon peyi kote moun ka deplase, swa ak bekàn, swa ak moto, swa ak machin, san w pa gen kè sote. Mwen reve yon peyi kote moun ka pran woulib san w pa bezwen kesyone ki kote yo pral avè m. Mwen reve yon peyi kote gen yon plas piblik toutotou l se labank. Lajounen kou lannwit, tout pòt labank louvri. Ou ka antre pran lajan jan w vle lè w vle depi ou te genyen l. Mwen reve yon peyi kote ou pa bezwen pè si ou antre nan bank ak yon koulè mayo, lè pou w sòti ou oblije met yon lòt koulè. Mwen reve yon peyi kote ki gen bank antoure l, gwo konstriksyon, bèl konstriksyon, tankou konstriksyon kay, konstriksyon bank, konstriksyon wout. Sa se yon plas piblik, sa n wè m ap gade la a. M anvi voye mesaj sa a bay majistra ki poze kandidati pou y al nan eleksyon. Mwen anvi voye videyo sa a bay majistra Taba. Mwen anvi voye videyo sa a bay majistra Kwadèboukè, majistra Gantye. Mwen anvi voye videyo sa bay majistra Tomazo. Mwen anvi voye l bay majistra Kafou, majistra Pòtoprens, majistra Dèlma. Mwen anvi voye videyo sa. Sa ou ta di yon palè, poutan s on plas piblik. Wi, se yon plas piblik ki pa bezwen kloti. Kisa pou yon plas piblik fè ak kloti? Yon plas piblik, se pou piblik la nenpòt moun ka antre avèk sekirite, telefòn ou nan men w, san w pa bezwen pè yon moun ka pran nan men w. Mwen reve yon peyi. Mwen reve yon peyi. Mwen reve yon peyi kote avèk fyète m ka pale de bèlte, m ka pale de pwòpte, m ka sispann reve. Mwen reve yon peyi kote malpwoprete ap sispann taye banda. Mwen reve yon peyi kote lalibète ka pale nan pwòpte. Mwen reve yon peyi kote n ka respire bèl ti frechè, bèl ti lè, avèk bèl ti pye bwa, ou ta di yon forè, avèk pisin, basen dlo nan mitan yon plas piblik. Mwen reve yon peyi. Mwen reve yon peyi kote moun pa nan kache. Mwen reve yon peyi kote moun p ap kache anba kabann. Mwen reve yon peyi lè ou tande bow bow pou se pi detwal. Mwen reve yon peyi kote lè ou tande bow bow pou se dinamit. Mwen reve yon peyi. Mwen reve yon peyi. Se avèk anpil tristès, endinyasyon m ap di m reve yon peyi. Pandan kapital peyi m pa bèl kouwè sa m ap gade la ki se yon plas piblik. Mwen reve yon peyi. M anvi voye videyo sa bay majistra nou yo. Mwen anvi voye videyo sa bay prezidan nou yo. Mwen anvi voye videyo sa bay opozisyon an. Mwen anvi voye videyo sa bay pouvwa a. Mwen anvi voye videyo sa bay bandi nou yo. Mwen anvi voye videyo sa bay chèf gang nou yo. Ata yo menm, yo ta renmen yon ti plas konsa pou yo pran plezi. Mwen reve yon peyi kote lajan pou fè yon bèl ti plas konsa. ta sispann depanse pou achte zam pou planifye lanmò popilasyon an. Mwen reve yon peyi. Sa fè m poze kesyon, èske peyi m pa gen lajan? Wi, peyi m gen lajan, men li manke yon gwo bagay ki pi plis ke lajan, li rele konsyans avèk onètete. Mwen reve yon peyi ki gen onètete, ki gen moun ak konsyans. Mwen reve yon peyi kote moun ap sispann fè teyori, men ap rantre dan la pratik pou devlope yon peyi. Mwen reve yon peyi. Sa n ap gade la, li pa yon palè kristal. Sa se tou sou latè. Kilè m ap gen peyi m konsa? Kilè peyi m va bèl konsa? Fè videyo sa rive jwenn majistra nou yo. Di yo wi n ap vote, men nou bezwen yon plas piblik ki gen figi sa. Wi n ap vote, se pou kapital nou an omwen chanje vizaj. Wi m ap vote, se pou komin mwen an ka fè pale de li. Se pou l gen wout rantre, se pou l gen wout sòti, se pou lè lapli tonbe, moun p ap jwe marèl pou mennen timoun lekòl. Mwen reve yon peyi. Mwen reve yon peyi. Ou menm ki reve menm jan avèk mwen yon peyi bèl konsa, donk fè videyo sa, enben, pataje videyo sa pou l rive jis nan zòrèy majistra nou yo. Ou menm ki rekonèt yon majistra, ki gen kontak majistra yo, voye ti videyo sa ba li, di l ou reve yon peyi. Majistra, ansanm ansanm, nou ka gen yon peyi konsa. Depite, prezidan, senatè, opozisyon, pouvwa, nou ka gen yon ti peyi konsa. Fè videyo a rive nan zòrèy yo, nan je yo, nan fas yo, pou yo panse ak li. Paske yo vwayaje, yo wè sa ki bèl. Nou reve yon peyi. Pa bliye, sa se yon plas piblik. Li pa menm yon kapital. Sa se yon plas piblik andeyò. Mèsi. Fè videyo a mache rive nan zòrèy majistra yo. Paske pral gen eleksyon. Yo pral ban nou bèl pawòl. Fè yo omwen panse mete sa nan bidjè yo. Nan diskou yo, nan pwojè yo. Mèsi.